E pa sa. Ma, woy! Ba nou prank wi! Bonswa, bonswa fanatik mwen yo, kòman nou ye? Kòman aktivite a, sante nou? Pandan nou nan tounaj, nou nan tounaj kay marenn mwen la. Men se yon moun ki vrèman respekte moun. Men kòman se yon moun li pa dakò moun di l nenpòt bagay. Mwen nou pral fè yon ti prank li, m pral di l konsa, lè m gade kòmantè tout fanatik yo di li pa konn jwe, li renmen jwe li pa konn jwe, li pa konn sa l ap fè a. Kounya m pral wè ki aksyon m pral fè, kòman m pral gade, m pral gade pou nou wè. Fanatik yo, n ap pwofite mande nou abòne avèk chanèl la. Li nan chanm li an. Pou n pa rate. M pral rele l pou nou wè sa l ap di. Wi, wi. Marenn! Wi. Kòman w ye la? M pa pi mal non cheri. Padon silvouplè. Mesi marenn. Mezanmi dat ou dèyè a la wap prepare w pou tounaj la mezanmi. Chita non marenn. An nou pa bezwen chita mezanmi. Ah Pou nou chita la toujou ankò? Dat nap tann marenn mwen. An je je pale alò. Nou la lontan? Wi nou la lontan wi. Wi depi nou vini an la jwenn parenn mwen. Nou jwenn parenn mwen chita la nou pale a parenn mwen. Li di nou e dèyè a wi ou te gentan konnen nap vini tou. Men marenn pran tan. Marenn sa tèlman long. Ki malè pou n al legliz ansanm avè l. Pou n benyen la a, se yon pil tan fè anvan pou l pati wi. A vle di marenn mwen long pase gran chemen. An, fanatik gen rezon. Oh. Hey! Eskize m, ranje kò nou. An, fanatik gen rezon. M pa konprann jan n ap pale konsa. Non men marenn se pa anyen non mezanmi, men marenn fò konnen lè ke ou gen konplomis ou avèk moun marenn. Fòk ou klè sou sa, men parenn mwen sot di la lè ou pral legliz. Ou long pase gran chemen. Pa okipe mesye a. Ah. Bon ba man ou konsa w ye vre gade. Men tout fanatik yo di. Hey, pandan se tan w di sa e m tande lòt moun pale de sa tou wi. Man nou pa konn E ke moun pa nan bay tripotay. Ou konprann sa m vle di w la, m tande moun pale de bagay sa tou. Epi tou e se pa e pa pwen an sa. Marenn men sa k pase. Ki pwen? Ou son moun m wè w vrèman enterese pou afè feyton an. Ou konprann? Vrèman enterese. Si m ta di w son moun ki pa enterese, konnen se pi gwo peche m ta fè. Men marenn, e ou konnen bagay la n ap fè l se pa pou nou n ap fè l sèlman, ou konprann, n ap fè l tou paske fòk fanatik yo, ou konprann, fòk yo jwenn sa y ap chache nan feyton an tou. Men se pa anba chanèl la non, nan kòmantè anba seksyon nan kòmantè a non e fanatik yo di m sa. Yo ekri m dirèkteman menm pa WhatsApp mwen, yo fè m konprann ke yo di m dam ki pi gwo nan feyton ki se manman Nayou a, nan feyton Zanmi Trèt la, yo di m a si m te ka jwenn yon lòt moun ranplase w e ke m te ranplase w. Pase yo di m, oh! Talè, talè, non talè lè w di sa, tankou mwen, talè lè w di sa mwen m ipokrit m ye. Menm si m dakò men. Non, marenn maryaj nou wi. Oh, menm si sa. Sa m ba nou regle pou mwen lè nou di konsa nou nan ap bagay nou fanatik nou di kite mele m. Sa m ba nou Oh, marenn konsa li te fache a la. Non, non, nou pa ka vin di fanatik di. Marenn, fanatik di, sa m ba nou regle. Marenn, talè, non, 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 ou konn sa m pa dakò marenn mwen, nan tout sa w ap fè fòk ou jwenn kritik. Non, non. Met yon lòt moun, met yon lòt moun. Oh poukisa marenn? Marenn mwen genlè sa marenn mwen tap tann. Mwen lè yo di w li, e kou la pou ka jwe pi byen. M pèdi dòmi, m pèdi dòmi, m kite afè m map fè kounya la vin pale de fanatik di, fanatik di. Met fanatik la ladan. Oh, Eben, jan marenn mwen di a. Pa tout ki pa renmen w nan non. Gen anpil ki renmen w tou. Wi. E pa konsa pou pale tou non. An reyalite, nan seksyon kòmantè a, nan seksyon kòmantè a anba feyton an, m jwenn anpil moun di ke yo apresye w. Men, gen moun ki ekri m dirèk men paske moun sa yo di m, moun sa yo di m yo pa vle fè kòmantè anba videyo a sou YouTube dirèkteman. M pa bezwen moun renmen m, m pa bezwen moun renmen m. Oh, ebyen marenn kòman ou fè patisipe nan bagay pou moun pa ta renmen w? Bon se sa, felisitasyon moun pral ba ou ki pral rann ke ou fè plis efò, ki pral rann ke ou ankouraje nan travay la marenn. Retire nou nan bagay nou, retire nou nan bagay nou, m pa nan bagay nou, m pa nan bagay nou. M pa nan bagay nou, m pa ladan, m pa ladan, m pa ladan, m pa ladan, pa fè m bagay konsa. M pa timoun, m pa timoun, m pa granmoun, nou mete m nan bagay epi lè fini. Non, non, non. Non men se mwen menm menm, parenn, parenn, se mwen menm menm yo ekri menm parenn. Ou konnen se mwen ki pwodiktè a, se mwen menm menm yo ekri menm pou y ap di m ki kote m jwenn dam sa. Non, e pa sa. Woy! Ba nou prank wi! Ba nou prank! Pa bay prank sa, pa bay prank, m pa nan bay. pa nan bagay. Meni, marenn, meni. Men moun nan, meni, ou wè l ap pale avè w. Ou wè lè l ap pale avè w, pitit, se chita pou chita tande. Meni, meni, nou pran marenn nan, tande. Ah wè, fanatik yo kontwole pawòl nou, kontwole dwèt nou lè n ap ekri. N ap kraze marenn mwen nan feyton an ban mwen. Kontwole dwèt nou wi. Marenn, men kamera, marenn. Marenn, meni, men kamera. Ah, e sa nou fè, nou te ka touye m. Kòman touye w la marenn? Ah nou met kamera la epi la nou bezwen fè m fache. Nou pa ta ka pa prè pou marenn. Non men marenn se pou di tim, se pou di tim chèf. Tim, tim, tim. Ale Vilcinia Haiti. Tim ki moun? Ah Nou fè m fache. Oh, degaje w ti. Fanatik yo eskize m e pa fòt mwen mwen. Di tim, di tim, di tim. Tim se pa fòt mwen tim nan. Tim Jeff, w ap di ki bagay, w ap di Tim Jeff. Tim Jeff, eskize m, eskize m. Non, m pa pral pou gaye, m pa pral pou gaye. On ti moman, on ti moman m gaye fanatik yo, na eskize mwen.